Hello, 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 bonswa. Mwen salye tout zanmi mwen yo. Ansyen abòne m yo, mwen di nou mèsi. Nouvo abòne m yo tou, mwen di nou mèsi. E ou menm ki pwale abòne avèk chanèl Zèt Orijinal, pa neglije vini abòne. Pataje avèk yon zanmi videyo a, yon fanmi. Ou menm ki gon leson moral ke ou tire nan videyo ke nou te bay yon istwa. E jodi a nou pote twazyèm pati videyo a pou ou. E nou salye tout moun nan non presye Sovè Jezi Kris. Kòman nou ye? M panse ke vizaj sa a, li pa enkoni pou nou non. Se toujou Zèt Orijinal. E abòne avèk chanèl la, pataje, kòmante, like. Envite yon zanmi, yon fanmi kapab rantre sou chanèl sa pou gade e tande videyo yo ansanm avèk nou. E wi, nou gen anpil zanmi ki kòmante nan dezyèm pati istwa ke nou te lage sou chanèl la. E jodi an, se egzakteman twazyèm pati an nou pote pou ou. Nou salye tout moun nan non Jezi, n ap di w kenbe la pa lage, konte sou Bondye. Rete fidèl. Paske fidelite, li se yon pakèt bagay lè yon moun rete fidèl. Li pa fasil, men tank ou te ka fè efò pou rete dans la fidelite, pou rete dans le respect, pou kenbe yon pwotokòl nan vi w, pou rete avèk diyite w, li ankò pi bon. Sa ka rive, pandan w ap fè efò sa yo, se ou menm ki soufri. Men nou vin di w, kenbe tande, kenbe. Nou ap rantre kounye a egzakteman nan twazyèm pati videyo a. E nou sonje ke nou te bay istwa a, n ap fè yon brèf rapèl. E mesye an ki se chofè machin nan. Chofè machin nan, lòske li te rankontre avèk madam nan, ki se yon madam marye sou wout la, e li te apwoche l. E li te montre l li te sansib pou li anpil. Li te montre l ke l te vle ede l. Li te montre li se li menm menm Bondye voye sou wout li pou vin sekoure l, pou vin ede l pataje pèn ni, tristès li. Chofè machin nan te di madam nan, Ou nan lari an pou kont ou, se mwen menm ki vin pote sekou ba ou, poukisa w pa vle tande m? Madam nan te di li, Mwen gen mari, mwen se yon madam ki marye. Mesye an di, Yon bèl fi tankou w, w ap soufri, ou nan lari, w ap pote chay sou tèt ou. Ou s on bèl moun. Li te fè li anpil òf. Òf lan vle di ke li te ofri li opòtinite pou li te anfème yon lokal pou li, tou sa, pou li te fè yon boutik ou di mwen fè yon depo. Li te montre li si madam nan aksepte tande l, y ap vin yon bon zanmi, y ap vin patnè, y ap vin kòmsi byen ansanm, pou l kapab ede madam nan soti nan sitiyasyon epi l ap ba l sa yo rele atansyon, l ap montre l ke l la pou li, l ap montre l mari a ki kite l nan wout lan, se paske mari a pa bezwen li, se paske mari an pa sansib, li menm li sansib, tou sa. Jan m te di l deja, pawòl tout gason. Hein, pa vre mesye m yo? Nou konnen tout pawòl ou menm ki se gason k pral gade videyo sa, si w jwenn yon fi ki nan lapèn, ki nan tristès, ki bezwen yon moun pou l apiye sou epol li, ou konn tout sa ou ka di pou atire yon fi vini vè ou menm, ou menm ki gason, ou konn tout taktik pou fè. Ebyen se egzakteman sa chofè machin nan te vin fè bò kote fi an ki te nan lapèn, ki te nan tristès. Ebyen zanmi m yo, fi an pa t aksepte. Fi a te toujou kenbe yon sèl bagay, Li gen mari, li pa aksepte chofè machin nan. Chofè machin nan te ofri l machin, te ofri l kòb, l al pran kòb nan machin li, pou l ba li, pou l anfème lokal. Madam nan mete tout chay li sou tèt li, anba ponyèt li, epi li vire, li kite chofè machin nan kanpe, li ale. Lè chofè machin nan wè sa, li mache dèyè madam nan. Li mete ajenou. Li di, men kòb. Se egzakteman mwen menm ki vin retire w nan sitiyasyon w ye a. Aksepte m nan vi w. M va chanje vi w. Lè moun va wè w, yo va wè yon lòt imaj de ou. Tout pawòl gason te ka bay yon fi pou atire li, pou kapab kapte fi an, madam nan pa t tande. Li te vire, li ale. Ebyen nan twazyèm pati sa, nou vle eksplike ou pou ki rezon madam nan pa t dakò. E chofè machin nan ki te vini an, li pa t vini egzakteman avèk detèminasyon pa l, konviksyon pa l, li wè yon fi li renmen l, li vin pale avèk li. Non. Se te yon tès. Se te yon tès li t ap pase madam marye a. Li konn mari l trè byen. Li t ap pase l yon tès. Èske ou menm ou pa t ap tonbe? Lè w gade w wè ou pa gen kay ou jwenn yon moun ap ba w kay. Ou pa gen machin ou jwenn yon moun k ap ba w machin. Ebyen ou konn sa k fè madam nan pa t tonbe e li pa t pran nan pyèj lan? Se paske li konnen li gen yon diyite antanke fanm. Li gen yon konviksyon. Li genyen sa yo rele yon pèsonalite antanke imen, antanke moun. Li gen yon pèsonalite, li genyen sa yo rele yon konviksyon, li p ap fè nenpòt bagay. Li p ap fè tenten pou tenten. Paske li met nan tèt li, tout sa yo se bagay k ap pase. Epi se yon tès sa te ye. Èske ou menm, kòman w t ap reyaji? Lè w pa gen kay ou jwenn yon moun sou wout ou k ap ba w kay, ou t ap bliye si w te kite mari w lakay ou. Laplipa nan nou, laplipa nan nou, laplipa nan fanm yo, nou t ap bliye si n te kite mari nou lakay nou. Laplipa nan fi yo, nou t ap bliye èske nou te gen fiyanse. Nou t ap bliye èske nou te gen yon mennaj. Paske nou t ap wè yon opòtinite. Anpil nan nou t ap di, a m pa pèdi opòtinite sa a. Poutèt gason an, mwen m ap soufri, m jwenn yon moun ki vin delivre m pou m pa pran opòtinite an. Men fi a, madam nan, li konnen l te marye premyèman. Li konnen l p ap viv pou mari l. Li p ap viv pou fè mari plezi. Men li gen yon diyite avèk yon pèsonalite. Li te di chofè machin nan, Ou mèt ale. Li vire kite l kanpe. Epi li pa pran kòb la, li pa aksepte machin nan. Li pa aksepte pou anfème kay lan pou li, pou l fè depo, pou l fè boutik, pou l ta byen chita, alèz. Li t ap sispann moute bourik, sispann moute cheval, sispann moute milèt. Li t ap chita kounye a. Lè moun pase, yo t ap wè li vrèman, li gen yon bèl fasad ki t ap atire moun vè li menm. Men èske li pa t ap pèdi repitasyon l? Èske l pa t ap pèdi diyite l? Sa ka rive si gen fi k pral gad videyo a, y ap di non soufrans pa dous, e jan gason kounye a yo engra, pou m ta jwenn yon opòtinite konsa pou m pa ta pran l. Humm. Ou wè nou t ap tonbe nan tès la, nou konnen gen anpil fi ki respekte tèt yo. E pa gen anyen k t ap entimide yo, pa gen anyen k t ap fè yo vire pou yo t aksepte chofè machin nan poutèt yon bèl machin. Poutèt yon bèl machin. Men madam nan te aksepte vire kite chofè a ak tout kòb li, a tout sa ke l te ofri l. Epi, se te yon tès. Èske ou menm, ou t ap aksepte ou non? Se te yon tès. Se sa k fè mwen te di, e. Se pou nou rete nan fidelite. Se fidelite a ki fè madanm nan pa al tonbe nan pyèj sa. Li te vle ret fidèl. Èske ou menm ou pa t ap tonbe ladan l? Kite pou mwen nan yon kòmantè kòman w konprann sa. Paske madanm nan te nan soufrans e mari a te kite l nan lari a. Gen fi ki t ap di, O! Bon li menm ki gason, li kite m nan lari a li ale, m ta jwenn yon lòt gason k ap ban m, k ap lonje men ban mwen, k ap ankouraje m, ki ap di m li vin sove m, li vin pote m sekou, m pa ta pran l? O, m ap pran l! Madanm nan te konnen l marye, li pa t fè sa, li te kite tout sa mesye a te ofri l, tout opòtinite, li te kite tout ale. Epoutan, mari a te gen yon bagay trè espesyal li te sere pou madanm nan. Li te kite yon bagay trè espesyal pou madanm nan. Gen egzamen. Paske gon pwovèb ki di pou rekonèt lò a s on bon lò, se pou l pase nan dife, pa vre? Kite pou mwen nan yon kòmantè, si te ou menm, kisa w t ap fè? Nou salye tout moun, n ap di w abòne ak chanèl la, kòmante, like. Nou va kwaze ankò nan yon lòt videyo. Se Zet Original, abòne, kòmante, pataje, like. N ap pote katriyèm pati a pou ou. Di nou kisa w panse nan yon kòmantè. Mèsi.